Ke Bondye beni chak grenn moun k ap gade videyo sa e ki pral pataje l avèk yon frè l, yon sè l, oubyen nan yon gwoup WhatsApp oubyen sou Facebook. M jis vin la pou m fè videyo sa pou m pataje enfòmasyon yo avèk nou, epi nou menm rès travay la nan men nou, pou nou kapab pataje yon fason pou nou kapab montre ipokrit yo ke nou menm nou fò, nou ini, nou gen anpil lanmou nan kè nou gras ak Dye, epi nou menm nou vle jistis pou Sè Rose. Paske nou menm, si ke nou menm nou pa fè sa, nou pa montre ke yo nou fò avèk Bondye, y ap toujou panse ke yo menm yo se moun moral, pandansetan si e te yon fanmi yo, oubyen se yon sè yo, yo t ap konn kisa pou yo fè, e yo t ap konn kisa tou pou yo di. Men piske se pa fanmi yo, se pa yon sè yo, ipokrit yo, yo fè konprann ke se bòz k ap fèt, yo fè konprann ke se pa vre, yo fè konprann ke se detwi ke nou menm n ap detwi moun, pandansetan ke tout prèv yo reyini la ki pwouve tout sa ke n ap di yo. Ebyen se pou rezon sa ke m ap di nou fanatik Lakayam TV, mwen menm mwen fè travay pa m nan, rès travay la nan men nou. E m konte sou nou, m fè nou konfyans ke nou menm n ap fè travay pa nou an. Paske fòk nou pataje videyo sa yo la pou yo kapab viral yon fason pou yo wè ke nou menm nou fò e nou vle jistis pou Sè Rose. Ebyen fanmi Lakayam TV, pèmèt mwen kòmanse konsa avan ke mwen menm mwen rantre nan manman koze a, paske levanjil gen twòp woulibè ladan l. Sa ki rive jounen jodi a la, se paske nou pa al pran bagay yo alarasin ki fè ke sa kapab vin rive. Petèt sa te gen dwa pa t rive, paske sè a li menm, se twonpe l twonpe, men paske l wè se te yon sèvitè de Dye, sè a twonpe la, ki fè ke li menm, li te al rantre kò l la anba mesye sa la, ki fè ke jounen jodi a la, malgre ke mwen m toujou di, si ke li menm, li te fè plis atansyon a vi l, petèt sa te gen dwa pa ta kapab rive, men se kanmenm se twonpe ke l twonpe la de frè a la, ki fè jan de bagay sa yo rive, paske li te konnen ke li marye avèk yon homme de Dieu, li konnen ke li te marye avèk yon pastè, li konnen ke li te marye avèk yon òm ki gen krentif pou Bondye, se sa k fè ke sè a pran nan tout zizirit sa a la, ki vin kòz li vin rive anba tè. Talè ke la, nou pral rantre nan manman koze a, sou dosye zafè kote ke yo bare Jòj la, nan plumen pitit moun, sou dosye kote ke pastè Salomon genlè trayi Jòj la, paske li mete yon foto Jòj deyò, kote Jòj ap plumen fi Kanada a. Anpil bagay la pral devwale la, gen anpil bagay la nou pral konnen, e la ou pral jwenn malgre tou gen anpil ipokrit ki pral di ke se pa vre. Nou konnen sa. Men, mwen menm, mwen fè fanatik Lakayam TV konfyans, yo konnen ke se jistis ke n ap chèche pou sè a, y ap pataje videyo yo, yon fason pou Bondye li menm kapab wè nou swaf sa ke n ap chèche a, ki se jistis pou sè a. Gade fanatik Lakayam TV. M te di ke, aprè dènye videyo ke m te fè sou Jòj lan,